Gloire à Dieu. Senyè a kanpe tou pre moun ki dekouraje yo, li delivre tout moun ki te pèdi espwa. Lè yon moun ap mache dwat, li gen pou l soufri anpil. Men, Senyè a ap delivre l nan tout soufrans li yo, l ap pwoteje l nèt ale. Pa yon ti zo nan kò l p ap kraze. Wi, Senyè a kanpe toupre moun ki dekouraje yo. Li delivre tout moun ki te pèdi espwa. Pawòl Bondye ki gen tout pouvwa. Nou salye zanmi nou yo ankò e fanmi nou yo enpe patou nan mond lan e ki deja rankontre videyo nou yo. Nou di Bondye mèsi Kreyatè nou an e ki ban nou lavi pa mwayen Jezikri e ki etann gras li sou tout latè. E nou rantre lakay ou ankò aswè a avèk videyo sa. E nou vin pase yon tan nan lapriyè. E pa bliye, byeneme, nou pa ka priye san Bib la. Se sa k fè chak fwa nou pral priye, e sou paj sa a, chak fwa n ap voye yon videyo ba ou, nou toujou e admèt fè rechèch pou nou chèche e kèk vèsè e ki kapab ede w. Aswè a nou vin pale, nou vin di w e se pou toujou priye, mande Bondye pou w kapab toujou gon lafwa ki fèm pandan w ap priye. E aswè a nou vin pale de sa. Lapriyè, byeneme, se toujou e petisyon ou dimwens demann a Dye. Se sa gran tèm lapriyè di. Tout moun k ap mande, se tout moun k ap priye se mande y ap mande. Men sepandan tou, lapriyè se yonn nan eleman ki toujou montre ke e nou depan de Bondye. Lè nou ap priye, nou di gon kreyatè, paske pliske tan e lapriyè son siy de petisyon, e son siy de rabese w pou mande e sa w ap mande a. Paske son bagay ke w pa t genyen w ap mande. Aswè a nou ka pran ti tan nan nou vle bay yon esplikasyon. Men yonn nan bagay tou, se pa paske n ap sèvi Bondye, se pa paske n ap priye ki ka pèmèt ke nou pa soufri. Se anpil erè m fè pafwa, e se anpil erè w fè, e lè kretyen ap soufri, nou fè plizyè imajinasyon, nou fè plizyè doutans. E menm ou menm menm ki nan soufrans lan, pafwa ou konn doute, èske se vre w ap sèvi Bondye, èske Bondye la bò kote w? Ou di mwen, èske Bondye wè nan kisa w ye? Ebyen, nan grenn vèsè sa a, David vin reponn pou l di, e men kiyès Bondye ye? Pandan n ap soufri, Bondye kanpe tou pre nou. Se sa l di nan vèsè 18 nan Som 34, pa bliye, Som yo, majorite nan yo se David ki ekri yo. Si w ap gade nan tèt sòm lan, ou wè l kòmanse bay Bondye louwanj, l ap di, e se pou louwanj Bondye pa janm sòti nan bouch li. Se pou l louwe l nan tout sikonstans. Men nan vèsè 18, li pral di, Senyè a kanpe toupre moun ki dekouraje yo. Li delivre tout moun ki te pèdi espwa. Gen anpil moun ki konnen se lè yo byen, se lè a Bondye la, e se sa nou konprann. E poutan non. Bondye konn kite nou tonbe nan sitiyasyon, se jisteman e pou l ka epwouve lafwa nou. E pafwa tou, se pou ka pèmèt nou grandi e pou nou konprann li tou. Pafwa nou konn ap sèvi Bondye, men nou pa konprann Bondye. Men, pa yon soufrans nou ka rekonèt Bondye. Pa yon atak ènmi an, nou ka rekonèt kiyès Bondye ye. Pa egzanp, si m pran e soufrans e de David, David yo te jete l nan raje. Se t on soufrans li te ye paske yo te imilye l, se on soufrans li ye. Si m pran istwa Aga, yo te mete l deyò. Epi, Bondye pral fè gon sitiyasyon k prezante. Men èske Bondye pa t la? Pandan l t ap sòti, pandan Sara t ap mete l deyò, èske Bondye pa t ka la pou l te di pa mete l deyò? Kite yo mete l deyò. Rive yon kote nan dezè a, jisteman pou l pa t jwenn dlo pou l bwè. La Bondye ta pral prezan, li ta pral wè kiyès Bondye ye. Ke yonn nan karaktè soufrans kretyen an montre, li montre nou kiyès Bondye ye, li montre nou pouvwa Bondye, li montre nou kapasite Bondye. Se sa k fè l di, Bondye kanpe toupre moun ki dekouraje yo. Li delivre tout moun ki pèdi espwa. Lè yon moun pèdi espwa, se yon moun ki te kwè nan yon bagay epi finalman li pa wè anyen k ap mache. M priye anpil se vre men m pa janm wè anyen k mache. M jene epi m pa janm wè anyen. Hein, m fè vèy de nwi m pa janm wè anyen k mache pou mwen. Epi sa pote m yon dekourajman. Mwen di, m ka menm di Bondye pa egziste. Poutan m gen nan levanjil, mwen gen 20 tan. Anyen pa janm mache pou mwen. Hein? Nou toujou pale sou nonm sa. Nonm lan te gen 38 an bò pisin nan. Yo fè tout kalite bagay sou li. Men pami tout moun ki te geri nan pisin nan, se non l sèlman k rete. Ou konnen lè Bondye ap ba w lè Bondye ap ba w temwanyaj pa w la, l ap kite w nan soufrans lan wi. Hein? Bondye pa t delivre Danyèl avan l te rantre nan tou lyon an. Li delivre l lè l fin rantre nan tou lyon an. Li pa t delivre twa jèn Ebre yo avan yo te rantre nan founèz adant lan. Se anndan founèz la, wi, l al delivre yo. Ou wè kòman soufrans kretyen an bèl? Bondye ba ou pas sa a, se jisteman pou ka gon temwanyaj. Pa gen kretyen san temwanyaj. Se sa k fè, mwen menm ansanm avèk ou, nou pa ka sèvi Bondye. Hein, nou pa gen karaktè sa a. Se sa k fè, byeneme, lapriyè se yon koneksyon ak Bondye. Yon bagay m ap fè e mwen p ap touche pou li. Danyèl te konn priye, men li pa t met espwa l ke Bondye ta pral delivre l. Twa jèn Ebre yo t ap priye, men yo pa t ap priye Bondye pou Bondye te delivre yo. Yo t ap priye Bondye jisteman, yo rekonèt Bondye kòm yon kreyatè yo dwe adore. E se yonn nan karaktè ki gen fòs nan priyè pa nou yo. Lè n ap priye, nou rekonèt n ap priye le gran kreyatè a. Donk, e nou pa priye l paske l delivre nou, nou pa priye l paske l pral ban nou kay, nou pa priye l paske li pral ban nou machin, li pral fè nou vwayaje, men tou senpleman, mwen depann de li. Kreyatè sa, m dwe adore l, mwen dwe onore l, mwen dwe bay glwa. Se sa lapriyè. Se sa k fè David pral di nan vèsè 20, l pral di, lè yon moun ap mache dwat, li gen pou l soufri anpil, men Senyè a ap delivre l nan tout soufrans li yo. L ap pwoteje l nèt ale. Pa yon ti zo nan kò l p ap kraze. Pandan m nan soufrans lan, wi. Hein? Moun k ap mache dwat la gen pou l soufri anpil. M ta di e moun ki p ap mache dwat la, se li ki ta dwe soufri. Hein? Alò, nan pawòl mwen, se sa m ta dwe di. Men si m ap mache dwat, poukisa m dwe soufri? Hein? Men pa bliye tou, nan karaktè sa a, La parole de Dieu di kretyen an se yon lò. Fòk lò a pase nan dife, fòk lò a pase anba mato anvan pou l rive nan vitrin nan. Mwen menm ansanm avèk ou, anvan nou rive nan wayòm Bondye a, gen anpil bagay n ap pase. Mwen konnen Bondye la bò kote w. M pa konnen nan ki soufrans ou ye, m pa konn sa w ap andire. Men pandan w pral sòti sou videyo sa, Bondye voye di w, kèlkanswa sa w t ap andire, se pou toujou kenbe fèm nan lafwa, lafwa ke w di w genyen. Moun w ap priye w pa wè a. Pliske tan lafwa depann de pawòl sa ki di ke e s on bagay m ap tann men m pa wè. Moun m ap priye a m pa wè l. Hein? Pliske tan m pa wè Bondye, mwen gen yon atachman avèk pawòl Bondye. Se sa k fè moun k ap priye a l dwe li Bib. M pa dwe leve al nan jèn nan san m pa gen Bib. M pa t ap priye tout tan san m pa gen Bib. Fò m wè sa k te pase ansyen yo, kòman yo te viv, hein, ki priyè yo te konn fè, kòman yo te kanpe lè sa te gaye nan men yo, lè sa te gate. Menm jan nou t ap wè Eli se te yon gwo pwofèt. Men gen bagay Eli pa t ko konprann de Bondye. Eli te limite. Aswè a, soufrans ou yo pa dwe fè w pa priye. Okontrè, Bib la di, Bondye kanpe bò kote m lè m ap soufri. Hein? Pandan w kouche lopital la, wi, Bondye la. Ènmi an te fè yon plan, l lage w lopital. Epi Bondye lopital la. Bondye te fè yon, ènmi an te fè yon plan, li di, w ap fini nan mizè. Epi anndan mizè a, Bondye la. Epi Bondye kite w andire, kite w andire, kite w andire. Epi al final, li ba w yon temwanyaj vivan. Wi, Bondye kite yo imilye w, kite yo imilye w, kite yo pase w nan betiz. Pafwa pwòp fanmi w, pwòp zanmi w. Pandan w ap soufri, yo konn ba w espwa, konn gen moun ki ba w espwa, li di l ap ede w nan tèl bagay. Epi Bondye pa kite men sa ede w, li pa kite l. E lè Bondye, lè se Bondye k ap pase w egzamen, li bloke tout men, li bloke tout bouch. Hein, tout moun ki te ka wè w, li bloke yo, li fè yo pa wè w. Ebyen pitit, se nan egzamen w ye wi. Nou pale anpil aswè a. Fò w toujou priye, mande Bondye pou l ede w, mande Bondye lafwa nan lapriyè. Nou pral priye Bondye. Nou pral priye Bondye aswè a. E nou pral fè priyè sa pou Bondye ba ou plis lafwa pou rete, menm si w t ap soufri, menm si w t ap pase mizè, menm si w pa t gen zanmi, w pa t gen fanmi, menm si pastè pa t wè w. Men priye Bondye pou Bondye ba ou fòs pou w kapab toujou rete fèm, kanpe djanm, tankou yon sòlda k ap batay. Menm jan apot Pòl te di nan pawòl li, Mwen te batay bon batay sa, kounye a se kouwòn mwen m ap tann. Glwa a Dye, an nou priye Bondye. Bondye Papa nou k nan syèl la, e aswè ankò nou vini, Seyè. Mèsi pou lavi ou ban nou nan Jezikri. Seyè, aswè a, priyè sa a, Seyè Dye, se pa pou nou mande w lajan ni lò. Men se jis, Seyè, pou nou mande w sanntifye lavi nou, ede nou konprann pawòl ou. Seyè, nou leve men nou anlè, men nou pa konprann pafwa. Nou met ajenou, nou pa konprann. Nou chante, nou pa konprann. Seyè, nou li, nou pa konprann. Men ou menm, Seyè Dye, ki vivan, ki reyèl, ede chak moun, Seyè Dye, konprann, ede nou konprann, Seyè, paske nou vle konprann ou. Nou vle, Seyè Dye, sèvi ou. Nenpòt ti fyèv fè nou vle kite w, Seyè. Nenpòt ti soufrans, nenpòt ti pa ka peye kay. Nenpòt, Seyè Dye, ti dèt nou dwe pafwa vle fè nou kite w, Seyè Dye. Yon tan nou pase nou pa travay, yon tan, Seyè Dye, nou pa ka bay pitit nou manje, vle fè nou separe avè w, vle fè nou di, Seyè Dye, ou pa egziste. Men tanpri, Seyè, ede nou, Seyè Dye, pou nou kapab aprann pawòl sa a. Ou kanpe tou prè nou, Seyè Dye, lè nou dekouraje, lè moman dekourajman nou yo, ou kanpe tou prè nou, Seyè Dye, ou pa janm lwen, ou toujou la. Se menm David la ki t ap di, Seyè, nan Sòm 139, Seyè Dye, ou konnen tout bagay. Ou konnen pase, ou konnen, e Seyè Dye, prezan, ou konnen, Seyè Dye, fiti. Seyè Dye, ou konnen kòman m ap leve demen si Dye vle. Mwen, m pa konnen. M pa konn sa k pral pase pita nan dezèdtan, nan twazèdtan, nan katrèdtan. Men tout bagay gentan nan men w, Seyè. Ede nou, Seyè Dye, pou nou separe avèk monn pèvèti sa, ak tout lye dam nou yo, Seyè Dye, Papa. Kèlkanswa dat, Seyè Dye, nou te genyen, Seyè, yo ka separe avèk nou. Fè nou separe, fè nou adapte nou avèk ou, Seyè Dye. Fè nou sere anba zèl ou, Seyè Dye, e fè nou gon lafwa ki fèm, yon lafwa ki djanm, yon lafwa, Seyè Dye, ki kole nan ou, Seyè Dye, pou nou priye san rezèv, Seyè Dye, pou nou pa priye w pou kay, pou lajan sèlman, men Seyè Dye, pou atachman nou avèk ou. Seyè Dye, gen anpil moun ki tonbe, se sitiyasyon lavi a, Seyè Dye. Gen anpil moun ki vle kite w, Seyè, se sitiyasyon lavi a, paske yo wè lavi yo ap fini mal. Seyè Dye, pa kite nou atache ak bagay nan monn sa, bagay nan tè sa, men pèmèt, Seyè Dye, nou atache ak ou. Menm jan w di nan pawòl ou, Seyè Dye, se pou nou sere lajan nou yo, lò nou yo, kote, Seyè Dye, vè ak lawouj pa ka manje yo. Seyè Dye, ede nou, Seyè Dye, pou nou separe ak monn sa, ak zèv monn sa, atitid monn lan, konpòteman monn lan. Men Seyè Dye, ranpli nou de Lespri Sen. Seyè Dye, chak manm legliz la ki pral wè videyo sa, chak moun ki pral tande nou, chak zanmi nou, se pou touche yo, Seyè. Si yo te gen dezespwa, Seyè Dye Papa, si yo ap soufri, Seyè Dye Papa, se pou yo pran kouraj nan soufrans lan, paske ou kanpe la, ou kanpe bò kote m. Pandan m ap priye la, w la, Seyè Dye, pandan nou anndan kay sa w la, Seyè Dye, pandan nou nan lari a w la, pandan n ap mache w la, Bondye. O Seyè dè Senyè, se pou moun k ap tande priyè sa pran fòs, Seyè Dye. Legliz ou nan men w, nou nan men w, Seyè Dye. Nou menm k ap fè travay sa. Ede nou, Seyè Dye. Ban nou fòs, Seyè Dye. Papa, sèvitè nou ki avèk nou, ki pa janm lage m, Seyè Dye. Pou w ba li fòs, sonje m, Seyè Dye, ke pisans Sentespri w la kapab toujou kouvri l. E Seyè Dye, fè l devni, Seyè Dye, sa w gen pou li, fanmi mwen, pitit mwen, chak zanmi m yo, Seyè, nou konnen w kapab. O Seyè, se pou sila ki te mare lage, se pou sila ki ta pral pann tèt li, Seyè Dye, ou bay espwa, Seyè Dye. Se pou sila, Seyè Dye, ki ta pral bwè pwazon, Seyè Dye, ou retire pwazon an nan men l. Se pou sila, Seyè Dye, Papa, ki ta pral lage tèt li nan lanmè, ou tounen avèk li. Se pou sila, Seyè Dye, Papa, ki ta pral nan lari a, ou tounen avèk li. Se pou sila ki ta pral distrè, Seyè Dye, Papa, ou tounen avèk li, Bondye, Papa, paske w la, ou la bò kote nou. Au nom de Jésus, au nom du sang versé de Jésus. Amen, amen, amen. Gloire à Dieu. Nou mande w ap pataje pou nou. E se yon sèvis pou nou kapab e kontinye e fè levanjil avanse. Gloire à Dieu. E nou kwè w ap fè sa ak tout ou menm, avèk tout pasyon pou nou. E w ap fè l pou Bondye. Pou Bondye an premye lye, e dezyèmman pou nou menm. Ban nou fòs ou, e pandan w pataje l a yon zanmi, pandan w ap kontinye like videyo sa yo. Bondye beni w, Bondye avèk ou.